Byenveni sou chanèl Tech My Love Solvia. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye la epi aktive ti klòch notifikasyon konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab reset yon telefòn Hyundai. Modèl la nou kwè se Hyundai E603. Vwala. Si n ap swiv la, mwen gen yon Hyundai nan men m la. Li gen yon kle sou li. Bon, mwen pa konn kle a, mwen fè 1, 2, 3, 4. Mwen wè li di m non, mwen fè 1 4 fwa, li di m non, nou fè 0 a 4 fwa, li di non. Vwala, nou wè nou pa konn kle ki sou telefòn nan. Ebyen, nou pral reset telefòn nan pou nou kapab elimine kle ki sou li a, menm lè se ton chema ki sou li, se menm pwosesis la, si son contraseña, menm bagay la. Ebyen, pou nou kapab fè sa, n ap fèmen telefòn nan. M ap peze bouton ouvri a. Vwala. Mwen fè nan etenn. Vwala, mwen fèmen telefòn nan. Ebyen, pou m kapab reset telefòn nan, m ap fè konbinasyon bouton volim plis la avèk bouton ouvri a. Vwala, ann swiv ansanm. Vwala, ebyen pou n kapab fè sa, n ap peze bouton ouvri a avèk bouton volim plis la. Swiv avèk mwen byen pou n wè kòman m pral fè sa. Si w pa fè l byen menm jan an, li p ap fonksyone. Premyeman, m peze bouton ouvri a pou 2 segonn. Avan menm telefòn nan gentan vibre. Si l gentan vibre, pwosesis la p ap fèt. Vwala, ann swiv konbinasyon e bouton ouvri a avèk bouton volim plis la. Vwala, nou prale la. Mwen peze bouton ouvri a, mwen peze l 1, 2 segonn, epi mwen gentan peze bouton volim lan. Imedyatman, li prezante l make Huawei la la. Mwen ka lage bouton volim e bouton ouvri a. Vwala, l ap voye nou nan meni sa a. Vwala. Si lè ou peze bouton ouvri a, telefòn nan gentan vibre, telefòn nan ap ouvri, li p ap voye w nan meni sa. W ap peze bouton ouvri a 2 segonn, 1, 2, apre sa w peze bouton volim plis la pou l kapab fè sa. Lè n rive la nan meni sa ankò, nou pral fè sa ankò, menm konbinasyon an, bouton volim plis, bouton ouvri. Ann ba l yon toke, bouton volim plis, bouton ouvri. Vwala. Nou p ap fè l nan 5 segonn, n ap nik ale nan bouton volim plis la, bouton volim mwens la, nou fè yon toke, nou peze yo ansanm epi nou lage yo ansanm. Kounye a, li pral voye w nan meni sa. Wè si n kapab wè l byen. Vwala. N ap itilize bouton volim nan pou n fè deplasman. N ap desann kote ki di Dat Factory Reset. Ebyen, pou n di ok, asepte, n ap peze bouton ouvri a. Epi n ap desann nan Factory Reset la. Epi nou fè ok ankò avèk bouton ouvri a. N ap ret tann, sa ap pran kèlke minit, depan de kisa ou te genyen sou telefòn nan, ki kantite bagay ou te gen sou li. Si ou te gen anpil videyo, anpil mizik, sa ap pran ti tan pou l kapab reset. Vwala, li vin prezante nou sa. Nou pral desann li ankò kote ki di, si n ka wè byen, pi byen, pantaj telefòn nan. Kote ki di nan Wipe cache partition, nou fè ok avèk bouton ouvri a, nou tout konnen, nou fè yes. Nou wè sa, li pa pran anpil. Epi n ap di kote ki di Reboot system now, n ap ba l nan bouton ouvri a. Epi pou telefòn nan ka demare. Imedyatman telefòn nan redemare, telefòn nan p ap moute avèk chema, li p ap moute avèk pin ankò, li p ap moute avèk kontrasinyal ankò. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo a pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.